Verite nou dwe konnen. Les péchés capitaux. Ki prensipal bagay ki fè do peche? Gen senk prensipal bagay ki fè nou peche. Yo rele yo peche kapito. Se lògèy, lavaris, lenpirte, lanvi, lagoumandiz, lakolè avèk laparès. Kisa lògèy ye? Lògèy se lè ou renmen tèt ou twòp e ou pi pito tèt ou pase lòt moun e ou toujou vle mete tèt ou pi wo pase dènye moun. Sa lavaris la ye? Lavaris se lè ou renmen byen latè twòp e, prensipalman, se lè w renmen lajan twòp. Sa yo rele enpirte? Enpirte, se lè w renmen plezi lachè twòp, ou renmen banbòch twòp. Kisa lanvi a ye? Lanvi a, se lè w tris, lè w wè yon byen rive pwochen w. E se lè kè w kontan, lè yon malè rive pwochen w. Yo rele sa lanvi. Sa lagoumandiz ye? Lagoumandiz, se lè w fè afre, lè w fè saf nan zafè bwè, nan zafè manje. Se lè w renmen manje ak bwè twòp depase. Ki goumandiz ki gen plis danje ladan l? Goumandiz ki gen plis danje ladan l, se lè w sou. Paske lè w sou, ou pèdi tèt ou, ou pèdi larezon, e lè w sou, ou sanble avèk yon bèt. E souvan, lè w abitye bwè, bwason kapab touye w. Ki mwayen yon moun dwe pran pou pa tonbe nan ivwònri, nan sou, nan bwè? Premyèman, pou pa tonbe nan ivwònri, nan bwè, fòk evite ale tout kote moun renmen bwè, pou nan seri de bal, de kabarè. Answit, apre w fin manje, pinga ou bwè okenn bwason ki kapab ba w vètij, ki kapab fè w sou. Twazyèmman, tout moun ou konnen ki renmen bwè, ou pa rete avèk yo, ou pa frekante yo. E finalman, se pou al nan sosyete kote yo kapab ede w pou w sispann bwè, pou yo dezentoksike w. Lè yon moun renmen bwè, ki peche li fè jeneralman? Lè yon moun renmen bwè, li renmen fè kòlè, li renmen fè sèman, li renmen fè blasfèm, joure Bondye, joure Lavyèj, joure sen yo. Lè yon moun renmen bwè, souvan, anpil vye pawòl, vye koze ap sot nan bouch li. E li konn vyolan, li konn bat madanm li, bat moun ki akote l. Sa konn pouse l fè dè zaksyon dezonèt. Kisa lakolè ye? Lakolè se yon mouvman ki fè ke n pa ka kontwole tèt nou, ki pòte nou pou n vanje tèt nou lè yon moun fè nou mal, oubyen tout sa ki pa fè nou plezi, ebyen nou repouse l avèk vyolans. Kisa laparès ye? Laparès, se lè yon moun renmen repo twòp, ki fè ke moun nan neglije devwa l, menm pou al legliz pou lapriyè. Laparès se kalewès. Kisa pou yon moun fè pou repouse tout kalite tantasyon ke Satan sèvi avèk yo pou fè w tonbe dans le péché? Pou prezève w de tout tantasyon, fòk ou lapriyè, fòk ou konfese souvan, fòk ou kominye souvan. Fò gen lavijilans, Veye sou sa zye w ap wè. Veye sou sa zòrèy w ap tande. Fò w evite tou tout okazyon ki kapab fè w tonbe nan peche. E sitou, youn nan mwayen ki trè efikas pou repouse tantasyon se pa frekante move zanmi.